Enben ok baby. Pa bliye text mwen non, m ap ekri w. Yeah. Yo sa e ti fanm nan, e menm ki rele m la. Sa k rele la? Yo fanm mennaj mwen. Mennaj ou a k rele m. Kev, gen kou sèlman pou papa. Yo pa fè mwen diferans. Yo men. Gen nou wè aprè, ou ka toujou gon ti bagay w ap pran sou kote, yo fè atansyon papa. Ou poko tou janm toujou panse sa men gen kèk pafwa ou konn renmen yon moun, ou konn renmen yon moun, epi moun nan pa renmen w, tandiske moun nan renmen yon lòt moun. Sa vle di kòmsi ke sa, e m vin santi kòmsi ke sa e lanmou k lakoz men, sa vle di kòmsi ke lanmou ap mache men. Mwen sa w di a men si te pou rive, sa pa dwe rive papa, e sa k fè m toujou di yon nèg wè moun ou gen sou wout ou deja konnen, ou deja abitye avè l la, m toujou di tout nèg fanm moun sa, li konn sa w ka fè deja, e jere moun sa olye ke w ay yon ti gigèn pou bap ou lage kò papa. Bagay sa yo gen kòd nan yo baz. Yo, yo gen kòd ladan yo vre men, so yo menm p ap ba w manti men. Yo, mwen men lòt fanm nan ap rele yo men. Frè m, chanje fo tande frè. Yo, kòm poko gen anpil tan m kwaze avè l, se men mwen menm anpil. Kèt men. Kounye a, a yon fanm ou poko menm gon semèn kwaze avè l non. Non men se ki semèn sa? Kèt men, yo, fò jere sa. Poutèt sa men, yo, depi m pa wè w men, fò m eseye tèks ou pase men. Konsèy ou ede m anpil men. Non, monchè, w konnen m la men. Yo men, m p ap ba w manti baz, wè pou lòt fanm nan men. Tou prè m mete vès frè m. Sa vin sa vre men. Se papa yo, m p ap ba w manti men. Yo, ou konnen men e frè m ou ye bro. Yo, m ap lache men, fò m antre men. Men pa ka tèlman. Pa gen pwoblèm, n ap kwape sou ou. Yeah, yeah. Se nenpòt lè, w ka ban m nenpòt lè. Ba nenpòt lè. Mi al jwenn ou deyò a la. Non, e n ap poze, se sa k ap fè. Ah, yo, anpil love pou frè m. Yo, ki pou pa vle, bro. Pa tann dat m ap tann depi la. Pa janm. E m konnen m gen pou soti. Ban m fè yon ti tan tou mesye, kapab m ap rele nan telefòn. Ti pati. E m konnen m ap pati. Gade lè l ye, li pa janm vini. Ki moun ou ye la menm? Hey! Mwah! What's up, mommy? Kòman ye, mami? Ah, m tèlman la, mami. M ap rele w e w konnen m te gen pou m te sòti, pa vre? Ah, m bliye, mami, m bliye si t ap sòti. Kounya sa t ap fè la la? Ah, ok. W ap gade, w ap gade bèl ti bagay, w pa ka, w pa ka. Wè, sa sèlman pou m sonje m pale w. Ou konnen m pa mache rapid epi m bliye si t ap sòti. Ou konnen lè w gade bèl ti bagay yo pase. Ok. Sèlman bat yo pa nan bouch mwen. M ap konnen ki se te bagay. Non, non, ou konnen m pa dezòd. Ok. M ap vini. Lè w vini, m ap di w bye. Ou mèt di mwen non. Ah, ou pral pati. Ok. Pa gen pwoblèm, pitit la nan men w. Wi, lè w vini, lè w vini, m ap di w. Pa fache non. Sèlman fè manje epi fè rès travay yo ki gen pou fèt. Ah, men ok, pa fache. Dakò, m ap vini. Ok. Ouh. Ay. Bagay yo kòmanse anpil nan mwen. Bagay sa kòmanse ap boulvèse lespri m. Mwen pral di manman m bagay sa yo. Manman an dwòl mesye. Se nan bouch mwen pou tande m ap pale ak tout la. Alò pou m vini, kòm m di m gon bagay m ap di, m pa konnen kòman m pral di l sa, m pa konnen kòman m ap mete m a di l sa, m pa konnen. Bon, an pasan, tab la ap ban m yon karaktè m pa renmen. W ap gade m nan la, mwen renmen fè zanmi pase. M pa renmen fè zanmi. Se pa renmen ta fin pa nan zanmi avè m tou kraze zanmi ansanm avè m. Pa nan bagay. M pa fin besto apre sa m ap wè w fin mande m bwè sa. Menm amò. Ah, m te bay. Mesye o, mwen kache a ban mwen dezòd, dezòd, on bon dezòd wi. Kounya la l sou moto, m te sou moto, m rele li, o m te sou moto, e m te wè apèl la, m te wè apèl la, m t ap tounen. L ap ban m yon bon dezòd wi. Bon mesye rele m ansanm avè l. Alo? Bon, kòman w ye? Mwen rele w la, mwen rele w la paske m wè w ban m yon bann dezòd konsa. Ah! Aprè sa, wè mwen menm, lè m renmen yon moun, m ka fè san sot nan wòch. Pou m ka itilize menm wòch sa pou kase tèt ou, paske lè m damou m fou, ou konprann? Paske lè m rele w nan telefòn kounya, ou kòmsi ou pran apèl la, ou wè apèl lan, o w ap rele, ou kite mwen k retounen rele w paske w ap ban m gwo dezòd la m pa ka konprann. Ou ta pral rele m kilè l ye la? 2 zè aprè midi l ye, epi w ta pral rele m? Humm? Anhan. Ah e pa vre ou pa ta pral rele m ou ta pral m a goumen, m gentan pati, m gentan vini, m gentan chita epi ou genlè konn ap moun pa pran nan telefòn mwen nan pa gentan mouri. Humm. Se pa bon mwen, bon mwen fini kwè paske. Oh, jis ka ranplase m sèlman paske kòman sa konn gwo dezòd la. Antouka la m ale. M pa t tande w. Mwen nan kay mwen la, m pral fè yon ti manje la paske manman m pa la. Hein? Bon, fò m di manman m sa avan, paske manman m. M ale, m pral fè ti travay la. Kounya la, li panse m pral kwè nan pawòl li. M renmen l se vre. M kwè m kase tèt tout moun pou li, men li konnen l pa konnen m renmen l. E m se yon moun la, m ka kase tèt mwen wi, paske mwen, depi w wè m damou, m fou. Antouka, m al fè travay mwen ap talè. Vin la, m fache la, m pap ka di ti pawòl m ap di la. Paske m deja damou deja, m pap ka di ti pawòl. M al fè travay. Sa k pase? E pa m di n ap bare papa? Kote nou ale? L pa di m li t ap sòti non. Antouka, m ap tann li. Fò ti kouche papa. Oh, gon ti feyton m konn gade wi, banm al gade. Li rele, kòman menm? Se pa fòt lanmou, se mwen ki lakoz konsa. Si papa m pa vle m gade bagay yo, men ti feyton sa tonbe li nan sans mwen. Banm al tcheke l. Alo? Sa k gen la menm? Ou deyò a? An, ok, ok, m al fè. Woy, li nan sans mwen. Mwen al tcheke l mwen si yo pa lage rès la. Menm si mwen papa m pa vle m gade film sa yo. Sa pa anyen, se just yon feyton. Pandan l pa la, banm al tcheke l. Bon, epi menm rele m ap rele w de apèl pou m pran apèl. M te jis an tren fè. Ah, men, pa blage, non. M pa pran tout lespri m non, la. Paske ou kite m rele w tout tan sa, m pa kite m tout tan sa non, frè. Bon, si m tande w pale apre, e kouri m ap kouri m wè apèl la, wi. Mwen kontan wè apèl mwen depi 50 minit m sou depi. M pa fè erè sa a. Ay, pa mwen. Men mwen bèl ti sòti. Men ti sòti. Ou gen menaj la? Non, pa nan lari. Sa gen de men. Al fè ti mache. Mache, nou al mache. Ok. Ann fèmen sijè sa. Ann ti pòz. Anfen, pou on jan m pa ka konprann. Ban m yon ti pòz. Sa vin la bay la. Avan yè, o, m pa konnen. A, lè m te wè. Lè m te wè. Sa m di genyen? Mwen pa t konnen. Mwen pa konnen konsa, men a di m gen bon tan, m gen move tan. Sa di m ta di syèl la, bon, mwen te wè syèl la move, syèl la li pral tonbe. Wè, la tonbe. E konsa, m di, bon, Ann serye, ann serye, serye. Ann serye, di m sa n ap di. Serye m t ap di nou. E se pa anyen m t ap di. Ann bay sa. Antouka, se menm jan pou m devwale santiman m ba li. Kite sa konsa. M pa vle wè tifi sa nan feyton an. Ah, m sòti, m sòti. Kite m nan kay la, m tande m al fè manje la. Sa k konnen? Pati manje sa k pral fè. Ou konnen ou fanm deja, gen konn fè manje. Lè ou wè m di, oh, li pa bon. Kòm sa ou wè nan move bi. Non, pa bon, men lè se m pa t konn fè manje la, m fè manje la. Jan m panse a la, mwen, ke mwen vle abandone mennaj mwen pou li sòti. Èske l ap bon si m fè l? Mwen menm avè l lontan, li kwè nan mwen. E pafwa, m konn fin pale a lòt ti pitit la, li rele m, li di l te okipe, epi mwen di, so, èske l bon? M pa konprann menm, mwen ki konprann menm. M vle konn sa k ap pase. So, m vle konn sa k ap pase menm, paske m toujou ap panse a ti pitit la, depi lè m kwaze l la, li pa sot nan men m, li pa sot nan lide m. E kòmsi ke m fin pa wè mennaj mwen an devan m, depi lè m fin kwaze ak ti pitit la. Ok. Kè, kiyès k ap deranje w la? Kò m yo, ban m gade kiyès. Alo? Fout mechan, m pa raple m non. Fout mechan, fout mechan. Ah, ok, ti patnè m te rankontre lotrejou a? Ok, di m non, sa k pase? Wi, di m sa k pase? Ou bezwen? Sa pou fè m? Ah, m pa ka soti la. M pa la, m pa, m te deja pati m fè w ban m tande a, m pa vle pou l rive m pa jwenn mwen. Pou l ap al nan pale. Epi tou, m te pale w wi, m te di w konsa m ap ba w nimewo a, si w ap plede nwi m. Ou konn kisa m ap fè deja, m pa bezwen repete l pou ou. An bwè nou. Bon, ah, mwen se konsa m ye. Depi m bay yon moun nimewo m, w ap plede nwi m, m ap bloke w. Ay, tèt chaje, a wi, sa byen. Lari a, al fè yon ti mennaj. Mwen konn fè yon ti mennaj. Lari a, plen plen moun, plen besti. Mwen menm, m pa fè zanmi, zanmi fi non. M pa dakò lè m gen mennaj tankou zanmi fi. Apre sa menm, e mennaj la, kòman w ap viv ansanm avè l la? Ah, kòman sa ou ban m dezòd la kòmanse kraze tèt mwen. Bon, lè mwen nan avè l li pa ba w viv menm. Nan lavi, kote k gen kou pa gen chè, kote k gen chè pa gen kou. Sa vle di m pa la? Sa vle di m la? Non, bon, se m pa konprann. An? Pa ase sa, laj ou ase gran. Ou twò pi gran pase. Men, m pi gran pase w, bon fèt avè w. Mwen te fè m, depi lè m t ap ba w nimewo an, m te pale w, m pa vle pral mete m nan pwoblèm ansanm avèk papa m. Non, m p ap ka soti la. M p ap ka soti. Sa fè m, vwala, mwen. Ou janm konn rete pou pa gen mennaj. E sa pwoblèm nan, li pa janm rete yon kote, li pa gen mennaj. M pa konn stil egzak. La mwen m pa konprann. Ah, pa fè anyen. Ou toujou bras. Bras li non. Sa menm pa plake. Mwen vin lage. Pral pou m pase. Kote ti fanm li pral la wi frè. Gad. Se ou. Ale. Ale non frè. Ti manmi an te pase la wi. M ap di sa. Ale. Cho non. Men ala si m pa pran tèt mwen, m ap fou wi, e pa di kote ke m pa peche. Sa vle di m ap fè travay. Ou bezwen. Se kiyès silvouplè? Woy men papi men papi m fèmen telefòn nan lè m gen posiblite m ap rele. Ok bye bye.